Kòm mwen, ou konnen kòm gade tout fi bèl tou. Bonsoir tout fanatik Jean Thélismond 21. Mwen salye Jean Thélismond 21 tou, k ap fè yon gran travay. Deja mwen di nou byenveni avèk tout moun ki pral gade e ki ap abòne e ki ap pataje tou. Pou m kòmanse, m ap prezante m dabò. Non pa m se Sè Osna Tonton. Se petite sœur Jean Thélismond. Thélismond toujou ap fè dyòlè ke li konn deklame, men jodi a m ap devwale l ke li pa konn deklame devan m. Malgre a chak fwa ke mwen di l m ap deklame, li pa vle pou m deklame avè l, men jodi a m ap deklare sa nan boul figi l. E si l pa kontan, m ap plapla nan figi l. Ok, nou pral lage. Nou pral pale de l'amour. Kisa l'amour ka fè? L'amour. Ma vie sans toi était juste impossible. Toi et moi, je veux que cela dure le plus longtemps possible. Je ne pense qu'à toi, ma petite la sirène, je t'aime. Même si je ne t'ai pas dit tous les jours que je t'aime, j'essaie de toujours de te l'exprimer car l'amour a mille langages. Merci mon amour d'être toujours là pour moi, de toujours veiller attentivement sur moi, de ne jamais me laisser tomber. Notre amour brille sous les étoiles de cette douce et étranger. L'heure qui brille dans nos cœurs, notre amour éclaire l'infini. Quand une fille est possessive, jalouse et égoïste, c'est juste parce qu'elle t'aime. Qui n'a pas trouvé l'amour n'a rien trouvé. L'amour est bon et patient. L'amour n'est pas envieux. L'amour n'est pas envieux. L'amour ne fait rien d'inconvénient. Ne cherche pas son intérêt, ne s'irrite pas, ignore mal et ne voit que le bien. Ok, Jean Thélismond, se jan ke nou tande la, se jan ke nou tande la, m ap mande a chak moun k ap gade, like paj lan, epi pataje, epi n ap lage plis pou nou. Bye bye!